te di m sa deja wi. Men menm m te di l m ap touye l kanmenm. Paske. Ah, w te di w ap touye l, Papouch? Wi, m te di l sa wi. Manman w wi. Wi, m te di l sa wi. Li te di m l ap tann vòlè pou l sal mwen nèt pou l retire m nan fanmi an. Li te di m sa wi. Ou mèt klere je m, ou mèt gade m. E paske w se fè twòp bagay, Papouch. E pa vre, li ta di. Manman w ap bat ou. Li, oh, e pa vre. Menm semèn sa la, yo di manman w t ap benyen w, bouyi fèy ap benyen w, tout bagay. E pa vre, pa manti. Manti. M ale dimanch lan, jodi a fè 8 jou. Mwen desann Jiko nan yon teritwa yo genyen, m ale, mwen keyi yon sak pay zaboka. M fin keyi sak pay zaboka, lè m rive anba mòn zaboka a, m keyi li, m wout avè l. Lè m rive lakay mwen, madanm mwen di, Papouch, m p ap ka manje tout zaboka sa yo, lè tout fin mi, m p ap ka manje yo. M ap pran detwa, si w ap vann yon valè, ou mèt degaje w vann yon valè. Mwen di l anben, m ap chache jan pou m fè yon lòt sak pay, pou m voye al vann, pase aprè sa m p ap tounen ankò. Bon, Papouch, sa pa enpòtan. Kòman w santi w pou w kenbe kouto a pou yon granmoun konsa? Li pa gen, li pa ka goumen avè w, li pa ka fè anyen. Papouch, m sonje misye vizye li gen Miragwàn. E. Wi, m konnen, m te la, e pou bèf la, e pou bèf la wi m te Miragwàn. Ok. Se pou bèf la. Ban m di w, èske, ki moun ou te enfòme ke w ap touye manman w kanmenm? Non, m pa t ankenn moun ditou. Pa gen okenn moun m ap sal, pa gen okenn moun m ap di anyen. Menm lè m te vòlè a tou, se mwen ki te mennen tèt mwen bay Souvni, se mwen ki te di l wi, men sa m fè, e mwen ki fè. Men nan moman tiye l la, kòmsi nan moman tiye l la, ou pa t gon, èske te gon zen oubyen te gon kòlè? Non, pa t gen moun ditou anba. Lè m rive m wè poutèt matant mwen sot Pòtoprens yè, vandredi a, li vini anba, petèt y a di se li menm ki tiye li. Mwen pote tèt mwen vini, mwen di men mwen se mwen menm ki fè kòz la. Mwen di nèg yo al gade pou yo wè, nèg yo pa vle. M moutre yo kouto a, yo pa vle, yo di m se manti. E yè swa w tiye l oubyen? Non, kounye a wi. Kounye a w fè li? Wi. Kounye a la m fè nèg yo desann, mwen tounen desann, mwen ale anba ankò, m ale m pote tèt mwen. Wi, non se mwen ki vin di sa wi. Non se mwen ki di sa wi. Tout nèg yo kouri desann, y al gade pou mwen desann. Non monchè, m pa bezwen sal pèsonn moun pou yo di se moun ki tiye li, se lòt moun ki tiye l, se mwen menm ki tiye l. M mèt fè sa m vle. Kòman, kote w ba kout kouto sa a? Bò lestomak. Kòman w santi w pa pou fwa pike l? Ou te vin avèk kouto a pou te pike l oubyen pou te tiye l menm? Kouto a nan men nèg yo, depi anba m ba yo l. Men kouto a la, men kouto a la. Wi, m ba yo kouto. E non, èske w te fè li pou te tiye l menm oubyen w te ba l, ou t ap ba l yon kout kouto pou tiye l? Non, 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 non. Non, non, tande sa l di w byen. Kout kouto w ba li a, èske tiye w vin tiye l oubyen? Pou te blese l, èske w te vle touye l menm? Wi, m te vle tiye l menm. M te vle tiye l. Ban m di w, Papouch, èske manman w, ou rekonèt se li ki te fè w vòlè? Wi. Se poutèt sa, se poutèt sa w tiye l? Wi, paske kay sa yo pa konn sot sou moun. Lè fanmi, lè zanmi rive nan kafou a la, yo pa konn vin gade m la kote m te ye la. Ou kwè se manman w pandan w nan prizon ki fè lage w? Kilès manman? Non manman pa oh kote li te desann anba tèt anba li chita yon jou e li vini anba e sen michèl li chita li chita li esplike li di mare l pi fò oubyen voye l vini peyi konsa chèf la te la mwen menm nan prizon an dèyè a konsa map tande l. Wi men li te di sa li di si w lage pou yo kenbe w paske si w lage wap touye l. Anben li mache di tout moun se mwen menm li menm ki fè m vòlè se poutèt sa m fè sa ok aprè sa m pa gen anyen ankò non m pa gen moun map tiye m pa gen moun map fè anyen. M pa gen anyen m ap fè moun okenn anyen ditou. Men nan moman w vòlè bèf la, premye fwa w te vòlè bèf la? Bon, premye fwa, gras a Dye. Premye fwa m fè sa. Dat sa yo poko konn tande yo sou mwen. Afè vòlè, afè moun, nan nwit lan, m te gen yon chapo nan tèt mwen, lè m ap sot nan dezaki la, m te gen yon chapo nan tèt mwen. Mwen wè m p ap ka desann anba ale nan galèt, mwen di m konn bwè ti gwòg mwen, mwen di m sou, m ap antre dòmi kay granmè. Demen si Dye vle, m a desann bonè, m va jwenn madanm mwen ak pitit mwen. L ale, depi kou m ap frape pòt la. Madanm ou pa okouran, ou pa tiye madanm ou? Non, ditou, madanm mwen pa zèt anyen nan bagay konsa. Okenn moun, madanm mwen, lòt moun. E li menm. Ah, se mwen ki lave l, wi. Li lave l, li te lave l. Li te lave l epi li te lave men l. Se mwen ki lave l. Non, non, pa voye kote mwen. Se mwen ki lave l, wi. Wi, rekòde li a, wi. Wi, se mwen ki lave l, wi. Non, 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 mwen avèk li. Li minote, li minote. Bon minòt, bon minòt. Yeah. Ban m di w, èske w rekonèt kazèk la? Ki sa l reprezante nan seksyon an? Chèf zòn nan. E wi. Ou pa janm konn gen pwoblèm ak kazèk la? Bon, mwen menm m pa konn gen pwoblèm avè l non. Ou pa konn kouri dèyè kazèk la nenpòt konbyen fwa pou pike l? Oh, mwen menm kouri dèyè l pou m pike l, asasen m ye. Ou asasen toujou? Ou pa asasen? Non, kounye a m asasen. Men lè a m potko asasen. Ok, sa w te ye lè sa? Hein? Vòlè m te ye. Vòlè bèf nou te ye. Men ou te ou pran prizon deja pou moun ou pike deja. A ben se e batay nèg la t ap batay avè m. Li pa konn si se mwen menm ki pike l, li pa konn si se mwen menm ki pike l, si se wòch ki fann li, si se e, M pale avè w, m Non, nèg la pa konnen si se mwen ki pike l, mwen menm jodi a m pike yon moun, se mwen menm ki di se mwen ki pike l. Se, m pa ka di se mwen ki pike l. Nèg la ka, kote l t ap goumen vini an la, nèg la te ka tonbe sou yon wòch, wòch la fann li. M pa konnen wi. Se mwen ki t ap goumen avè l, se mwen menm yo di. Oh, oh, non monchè. Non monchè, se pa mwen ki pike nèg la, nèg la pa kenbe ponyèt mwen pou l di konsa se mwen ki pike l non. Kounye a sa w pral vle pou lajistis fè pou w la menm? Ah ben touye pou yo touye m. Mete m menm kote avèk madanm nan depi lè m te fin fè sa yo te mèt pou touye m depi anba. M te pote tèt mwen tounen, m te vin bay Ebre tèt mwen paske m konnen e Ebre ka legliz, li ka pa la. Mwen tounen mwen di moun nan kafou yo konsa. Monchè, mwen tiye ti masè, ann ale. Sa k fè m pot tèt m ale paske matant Fifi vin sot Pòtoprens vandredi a, li vin isi. Si m kite l anba avè l, y a di se li menm ki fè kòz la. Ok. Ou kite l ale? Kilès? Ou kite lòt moun ki sot Pòtoprens la ale? Non, li poko ale non. Ok. Mwen menm se sa k fè m te. Poukisa w pa t kite l ale avan w kite Non, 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 anben, anben. Anben, petèt y a di se yon lòt moun tou, petèt ki tiye l. Kounye a ou tiye l pandan l la, ou tou vin pote tèt ou? Wi. Sa w ta vle lajistis fè pou ou menm? Anben, nenpòt fason, boule m nenpòt ak tout dife. Misye pa gen bon sans. Non, non. Boule m. Misye pa gen bon sans? Anben l ap gen bon sans menm. Nou mèt boule m. E kòman w ap santi w, kòman w ap santi w, kòmsi swa pou y ap boule w, pou y ap pase mizè avè w? Mwen mouri pou fini tou. Se sa w ta renmen? Wi. Paske se kòmsi, se kòmsi ou satisfè tèt ou paske ou tiye, ou te vle tiye madanm nan ou tiye l. Wi, m te vle tiye l. Misye mande pou yo bay li. E pa manman w li ki fè w la? Wi. Grann ou li ye oubyen manman w ki fè w la? Manman m li. Ou te vle tiye l? Wi, m te vle tiye l. Men pou kisa w tiye l menm? Ah ben mwen tiye l paske l fè m vòlè bèf la. Dat sa yo pa konn sot sou moun sitwayen. A di kounya la si w ta vòlè yon nèg mwen tout zanmi m yo rive la yo pa ka rantre vin jwenn non. Tout se deyò yo rete nan mache an la pou y ap relanme wi. Pitit mwen pral konpoze nan demen. Pitit mwen di manman, m pap ka ale non paske y ap fè, y ap fawouche m twòp. Ok papou. Paske papa l vòlè bèf. Ok, pou n di tou, Yves Marie Thomas se yon sitwayen ki touye madanm li avèk kout kouto nan Miragwàn, depatman Nip peyi a. Krim sa fèt 25 dawou ki sot pase la onivo yon lokalite ki rele Desous. Lokalite sa l sitiye l nan twazyèm seksyon kominal Miragwàn, depatman Nip peyi a. Selon youn nan manm konsèy administrasyon seksyon kominal Kazèk, n ap pale la de Ebwe Brezil, li fè konnen prezime ansasen an te deja pwomèt dam nan pou l touye l, se sa l reyalize pandan maten 25 dawou 2019 la. Yves Thomas alyas Papouch, yo konnen l nan seksyon kominal la kòm yon delenkan e yon repri de jistis, yon moun lajistis arete. Ki li menm e finalman ap lage, se manman l, se pa madanm li, se manman l pito, li te arete a plizyè repriz, aprè sa, lè l te fin komèt divès enfraksyon o nivo kominote sa, se sa Kazèk Ebwe Brezil eksplike, enben moun sa yo menm li deplore ke endividi an kesyon an, n ap pale la de Yves Marie Thomas, Lapolis ap bouske l tankou chen fou a plizyè repriz, li te komèt de zak de konplisite nan aktè sistèm jidisyè a, yo konn lage l, ou konprann, li fè zak yo, epi al lajistis yo di ale pa fè sa ankò. N ap raple, reprezantan kazèk nan seksyon an li menm li pwofite pou l mande avèk otorite konpetant yo pou yo evite endividi an kesyon retounen nan twazyèm seksyon kominal sa kar Yves Marie Thomas se yon danje sosyal e se sa kazèk Ebwe Brezil li menm li fè konnen. Pou n di byen, se Yves Marie Thomas ki touye manman l nan Miragwàn, depatman Nip peyi a. Moman rive pou n fè plas avèk diferan lòt ribrik yo a 6 è 40. Salomon Sedme pral resevwa se, n ap pale la de depite Jean Marcel Luméran, li menm li se sekretè rapòtè komisyon k ap analize pyès premye minis lan avèk manm kabinè ministeryèl la. Avan menm, se ribrik pawòl ekonomik jounal la avèk kolaboratè n Vènè Max Vènè Beaurieux Max, bonjou. Bonjour, bonsoir. Vendredi de la semaine dernière, nou raple nou ke la Chine te anonse ke yo pral enpoze tarif beaucoup plus sou anviwon 75 milya dola de pwodui ameriken. Lèzetazini replike avan ke prezidan Donald Trump te pran avyon pou te al nan somè G7 la ki tap fèt nan peyi Lafrans, ebyen li anonse ke Lèzetazini pral enpoze plis tarif sou pwodui chinwa yo apati premye septanm kap vini la. Somè G7 la rive fini jodi lendi 26 out la e sou yon deklarasyon de on paj ki pote patikilyèman sur le commerce ansanm avèk kriz entènasyonal yo. E akò sa a, li ta di konsa, se ke G7 la, li atache li ansanm avèk yon komès mondyal ouvè e jis à la stabilité de l'économie mondiale. G7 la, li ta mande ansanm avèk minis finans yo pou yo asire yon swivi sou sitiyasyon ekonomi mondyal la. Pou yo fè sa, G7 la, li ta vle chanje an pwofondè OMC a, ki se Òganizasyon Mondyal di Komès, yon fason pou rann li bokou pli efikas nan pwoteksyon pwopriyete entèlektyèl epi regle rapidman tou diferan ki ta genyen antre 2 peyi epi eradike pratik komèsyal delwayal yo. G7 la, pou l fini, yo angaje yo pou yo jwenn yon solisyon, yon akò disi lane 2020, pou yo kapab senplifye baryè règlemantè yo pou e modènize fiskalite entènasyonal la nan kad de enstitisyon ki rele OCDE a, ki se Òganizasyon Kowoperasyon e Developman Ekonomik. Prezidan ameriken an tou pwofite nan pasaj sa a pou l te jwenn yon akò ansanm avèk peyi la e peyi Le Japon. E Premye Minis Shinzo Abe ki te la tou, ebyen yo ta sanse jwenn yon akò de prensip kote ke Le Japon pral achte pwodui, sitou pwodui agrikòl ameriken. E selon Prezidan Donald Trump nan konferans de près ke l t ap bay ki di ke sa pral koute dè milya e dè milya de dola. Le Japon ta di ke yo panse ke prezidan yon ti jan twò egzajere puiske vwati japonè yo ki fèt laba a pou mache ameriken an yo pa enkli, yo ekskli de akò sa. Selon reprezantan echanj komèsyal peyi Lèzetazini an, deal sa a li pral fokis sou 3 areya, se agrikilti, tarif endistriyèl ansanm avèk echanj nimerik, echanj dijital. E dola jeneral nan peyi Lèzetazini ansanm avèk dola twi pral genyen pou yo peye anviwon 1,2 milyon dola de penalite, selon sa lavoka jeneral nan leta de New dèt ke yo te genyen pou peye yo sou sibvansyon gazolin nan, yo te jwenn li, e yon fason pou yo kapab wè si yo kapab apwovizyone mache a epi jere kantite gaz ki gen nan men yo, selon sa enstriksyon ke konpayi sa yo ta genyen. Baril petwòl la fini sou mache entènasyonal la jodi a a anviwon 53 dola 81 an nòt negatif. Bilten patwone pa Radmax ann Ayiti 42 24 68 05 e Ozetazini se 305 456 20 75. Pou ke nou te defann posiblite pou yo pa t rive di yo rejte a linanimite. Mentnan, o moman ke yo pral vote, yo denote 61 depite prezan, 4 nan nou deside sòti. Donk, lè w retire 4 nan 61, sa te donne anviwon 57. A la pòt, nou tire la konklizyon qu'il faut laisser quelqu'un pou omwen nou asire nou nou gen yon vòt kont pou yo pa di li pase a linanimite. Nou te mande depite Sinal pou li rete nan sal la, e sa k fè Sinal se sèl vòt ki eksprime pou nous autres de l'opposition. Men nou pa t patisipe. Nou kwè ke se yon seyans ki dwe make listwa palman an e mande tou pou ke pwosedi ki pou pèmèt ke aplikasyon lwa yo rive fèt la, yo kapab anfen defini yo pou evite ke genyen tout konfizyon sa yo. Te gen yon 14 depite ki te siyen inisyativ lan oubyen demann lan. Sa rive tou te gen de depite alye nou. Èske nou tout te la nou menm? Nou tout te la, nou te chwazi pa te rantre nan similak ki fèt la. Ke l te depite Bossé, Abel Descollines, Manès, Roger Milien, nou tout nèt te prezan. Nou te deyò a, Exantus, Rénald, Ketel, on était tous là. Men nou te di pa rapò a sa mesye Bodeau li ap, jan l ap mennen kesyon an, jan li angaje l nan demach la, kòmkwa se te le biwo ki te pran yon korespondans tou senp pou di y ap fè yon lekti rabache e popilasyon pa konn anyen nan sa ki te gen nan dokiman nou an. E sa te montre ke nou pa t kapab mache nan lojik Gary a e ke nou zòt nou te kite sal la. Anfèt, nou kite sal la, men nou te toujou rete aux environs du Parlement pou n gade pou wè si efektivman on allait engager de vrais débats. Nou konprann ke Prezidan Bodeau, lè l rive, fò l te tire les conclusions. Dayè, nan mitan seyans lan, mesye Bodeau te leve l, piske li te menm envite laprès pou yon konferans a 10 è le landemen. C'est dire que pour nous autres, c'était une séance déjà terminée et mise en continuation. Donk, pou nan ka nou ye la a, nou kwè ke selon konstitisyon an, seyans lan rete debou, men mesye Baudot va être en difficulté de tenir tout séance à la Chambre des députés parce que les collègues de l'opposition yo pa aksepte cette manière ke seyans lan rive fini jan Garry te mennen l la. Gon kesyon anpil moun ap poze ki poko kapab gen repons, depite Jean Marcel Lumirand pale fèt gwoup depite ki alò gwoup 14 lan nou te teni kèlkeswa seyans ki pou fèt fòk nou jwenn 33 dokiman nou te egzije avèk biwo a e ofèt yo ta pral gade nan moman seyans lan ta pral demare a nou te pale de 21.5 pousan dokiman ke nou te jwenn. Kisa ki eksplike nou te pati sou baz sa kanmenm avèk seyans lan? Nou pa t janm pati a seyans lan, okontrè. Nou te gen 7 dokiman sou 33 ke biwo a te met a dispozisyon nou, e si w t ap gade, si laprès ap gade, y ap wè ke biwo a ba nou volim dokiman. Poutan, se yon rapò, yon rapò sou bagay elektrisite, Haitian Track, ke biwo a fè menm 10 kopi ladan l ki byen volimine, epi yo mete yo fè yon tòn dokiman mete pou nou, se pa vre, il y avait que 7 dokiman ofisyèlman ke biwo a ba nou, ladan yo, yon pwosè vèbal de seyans 14 jiyè lane dènyè kote ke mwen, à la tribune de la Chambre des députés, avè demandé a prezidan Baudot pou l te ba nou acte de ce que le président avait violé la Constitution, acte qui nous a été donné. Maintenant, le bureau li ba nou pwosè vèbal sa a, alò ke règleman enteryè la di ke pwosè vèbal la pou l valid, fò l revêtu de la signature du président et des secrétaires. Et c'était ce point-là ki te kenbe tout deba yo, puiske prezidan Gary Bodeau pa t siyen ni se son trak, nou menm nou pa t li avè l, e se pa rapò a eleman sa ki konstitye yon vyolasyon de règleman enteryè a ki fè ke nou pa t kapab rantre nan deba. Nou di menm, nou te rive di, menm si biwo a pa t ba nou tout dokiman, men kòm dokiman sa te enpòtan pou nou, si li te respekte la fòm regilyè, nou ta kapab kapitalize pou angaje lè deba, paske pou moun pa t panse ke se te de bagay chikanri nou t ap fè, nou pa t vle angaje deba a, men nou pa ta kapab angaje l an deyò de preskri konstitisyonèl, reglemantè e legal ke konstitisyon e lwa peyi a ba nou pou nou egzèse le kontwòl palmantè. Mentnan, se sa ki fè ke nou pa t janm, lè prezidan Bodeau mande pou nou fè lekti de l'acte de mise en accusation, nou te di l, mesye Bodeau, gon preyalab, piske ou ba nou yon pwosè vèbal ki se yon trak, piske se yon dokiman entèn a nou, tout dokiman ki emane de chanm depite a, li gen yon fòm pou l sòti, li pa sele, li pa siyen, e nou genyen.